Ou masisi se bagay pou di manman w chyen pa pèmèt ou. Gade kòman yon ti gason sou moun. Bon men mesye mwen pran pou sa. Ou di m wap pran moun pou fè sèks avè m son bèt. De tout fason m ale. Ou pa tap ka pale. Oh men cheri m ap tann ou wi baby. Oh oh m pa tap ka pale ou tap met mizè nan djòl mwen. M gon presantiman gon vwa maskilen kap pale avè m. Oh! Non cheri e pa maskilen baby e pa maskilen kòkòt. Ou pa wè m moutre m li ou fè l wè m. Ou pa wè fè l wè m. Genlè se ou k touye Jovenel wi frèm. Gad gwosè kòk nan gade pou pantalon l. Fèl wè Erol, fèl wè. Oh yeah! Wap gade Erol Micro Show. Banm diw non menn, ou an dirèk se nan e show a nap fè la, sa vle di gen yon demwazèl la kounya m pa gen gason pre, m pa vle tankou la poul ale poum pa bagay kounya m oblije relew m mete w an dirèk, ay tout nèg m rele yo m wè yo pa sou ling, epi kounya la map mete w pou wap koze avèl. Ok ok ok. E vini non m jwenn patnè a m jwenn yon nèg. Enben ok banm pase w e ou an dirèk frèm e moun nan sou ligne nan talè banm ranje sa. Yeah ou an dirèk frèm ou mèt pale. Alo. Bonjour. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? M anfòm e gras a Dye pou ou. Trè byen, pase aprè m fin tande vwa w, se tout bagay prale byen. Bon, se toujou yon plezi, paske sa k fè se toujou yon plezi, dèfwa menm si moun m ap pale a ke m pa twò, m pa wè l, ke m pa konnen moun nan, men kanmenm m santi w fè efò kanmenm, paske gen moun ki pa t ap asepte bagay konsa, paske li pa konn moun nan epi pou ke li ap pale avèk moun nan nan telefòn. An pasan, kijan non an rele? Mwen menm, mwen se Carlo. Ou se Carlo? Wè. Kisa w fè kòm aktivite, Carlo? Bon, mwen se travayè e komedyen, yon atis. Yon atis ou se kwa? E yon atis pwofesyonèl, yon komedyen. Ok. Apre sa. Talè, talè, talè. E Jérôme, genlè fon ti pale pi fò banm moute volim. Vin moute volim sa pou mwen frè pam. M bal tout volim. La l pa tout volim. Frèm pale fò, pale fò. Ale, ale, ale baz. Wi. Bon, kanmenm se yon plezi. Donk, m anvi, bon, alò m panse ke mesye an di ke li rele m pou ou yon fason ke paske li bezwen yon gason pou koze ansanm avè m. Donk pou nou kòmanse m anvi m anvi tande w alò, m anvi tande vèsyon pa ou menm ke gen bagay ke m anvi tande w ke m poko m pa rive sou yo, sa k pase? But, w ap poze kesyon, m t ap tann kesyon yo anvan, apre sa pou m kòmanse mwen menm. An ben dakò cheri, m ap tande w. Ok. Avan tou, m kwè m te prezante m deja, m se Carlo. Wi, Carlo. E, an pasan, e, m renmen vwa w anpil. Oh, mèsi Carlo. Mèsi cheri. Vwa w epate m, ou gen yon trè bon, yon trè bon aksan. Mèsi Carlo. E m si e sèten ke m anfas yon moun ki edike, ok? Mèsi Carlo. E toutalè ou te di ke se byen paske n ap pale avèk yon moun ke nou pa vrèman rekonèt. Wi, nou pa rekonèt lòt alò. Men lavi a, lavi a fèt de risk, m panse ke fòk ou riske pou jwenn bonè la sitou, sitou nan moman n ap pale yo. Egzakteman, egzak. Mwen tèlman, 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 kòmsi m ta di w, e mwen renmen vwa a, e m si e sèten ke m ap renmen mizik la, m ap renmen moun nan tou. Atan Kalo, atan, Kalo, Kalo, Kalo? Wi, wi, wi. Eskize m cheri, yon sèl bagay ke w di la ki epate m. Hein? Yon sèl bagay ke w di la ke m santi m nan po m. Ok. Ou di mwen. M ta renmen, m ta renmen pou, Ou mèt psike? Ou di m ke w renmen vwa m. Sa fè m plezi anpil Kalo. Mèsi, bizou cheri. Wè, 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 wè. Ou mèt kontinye wi Carlo. Sa jis mache, mache, pa fòseman vwa non, se aksan an tou e. Mèsi. M pa konnen kòmsi gon sòt de koneksyon, m pa konn ki koneksyon, men gon sòt de koneksyon, so je ne sais pas. Bon, le pli souvan se sa, donk gon kesyon de edikasyon epi lè w ale lekòl epi toujou aprann epi pa sèlman di lekòl nan tou epi aprann familyal tou se sa, donk m renmen ou menm tou ou gon fason pale ke m renmen sa, m santi m santi m ap pale avèk yon moun donk chè de poul leve sou mwen. Ki kote w abite cheri di m non bebe? M abite zòn Dwalte, e ou menm? Mwen menm mwen abite yon kote yo rele Bedja Media. E frè m, tan prèske ekoule, ou poko pran nimewo telefòn frè m lan non, baz. E avan tou, avan tou, sonje ou te di ke e ou renmen, e paske m te di m renmen tande vwa w, so m ta renmen tande vwa w e le plus souvent. Jis pou nou ka pale sa ki espesyal. Men cheri, pou w tande m baby, fòk gon pataj ki fèt, men èske toutan w ka tande m se nan show a senpman m ka tande m amòl? Ou poko di m sa kòm ki fason w ta renmen tande m? Bon, si se yon gason avèk yon fi k ap pale, toudabò fòk gen sa k rele amitye, fòk nou konkli anvan, aprè, tout bagay ap fèt aprè, nou pa ka fè l briskman konsa. Se kontak la k pou fèt avan, aprè sa, l'avenir dira le reste. Kalo, ban m di w yon bagay cheri, ou konn sa m ta renmen? M sèlman ke m ta renmen rankontre w fizikman, epi pou nou diskite, paske m pa renmen pale ni nan telefòn, diskite yon seri de bagay avèk moun nan, epi lè nou pale fas a fas, epi lè sa, si w ap ban mwen manti, m panse ke m ap wè l, si m ap ban w manti tou, m panse ke w ap wè l. Donk, ki fason nou ka fè pou nou rankontre cheri, donk yon fason pou nou ka diskite pi mye, baby? Non, show a pa gen rankont. Tande Carlo, show a poko gen rankont, m pa dakò. Si w vle m ka met videyo fanm nan ka wè w, ou ka wè l. Kounye a si nou aksepte, eski nou mèt met videyo pou ka wè fanm lan pou fanm nan wè w baz? Apèl videyo. E ou, e wè l, li bò kote w la? Wi, e an dirèk m di w e nan show a ye. Ok, so m ta renmen wè foto fi an anvan m pran apèl videyo a paske. Kòman apèl videyo a? Ki foto fi sa? Kote m gen foto moun nan? M nan yon show misye ap di m foto. Non, m gon move presantiman, la m pa alèz. Kòman w pa alèz la? Enben yo enben yon apèl videyo yo ka bat ou oubyen m ka fè bat ou m ka fè. Enben sa yon mank de konfyans ou manke moun respè anpil wi Carlo baz. Non, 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 se pa sa. So, n ap pale avèk yon fi, fòk ou ka konprann mwen tou. So, e aksan epi vwa, so, m confuse man. Enben sa p fè m di w kounye a apèl videyo a pral mete w klè, kounye a si ou vle kontinye pale a moun nan ou konnen si w pa vle ou bay vag. Maestro, maestro, pran yon pye, je ban mwen foto w anvan frè m. Oh! Foto, kote m jwenn foto kèt. Kòm m ta fè fon foto voye bay misye la. Kounye a la l ap enkomodo paske se la mwen kole pou m fè mikwo. Tèt chaje wi menn. Woy! Hein? Ebyen ki kòman. Eh ok, ban m fin pale avè l pou m mande l nimewo a. Ki nimewo sa? Non fòk li banm nimewo pou m al rankontre l, m pa ka al rankontre l konsa. Ou kòm non nou poko ou konnen cho a pa konsa nou poko dakò rankont. Banm di misye, banm di nou yon bagay, banm di nou yon bagay. Tann e mwen kap pale a misye, nou poko misye rankont li bezwen nou poko dakò rankont. Non, non mwen m pa pou rankont lan non, fòk m wè moun mwen paske m. Enben se sa yo diw la wi, map mete video pou wè moun nan. Ki, m pa konn kijan de moun li ye non e pa fòt nou non. Yo wap fèm pase wont nan show a menn, ann bay vag. Ok ok ok. Banm banm Kote w? Ou pa wè show, ou pa wè nan show a nou ye, ou pa wè kote m ye men. Ou pa wè? Men kote moun nan frèm? Kote moun nan? Men pa la misye. Mesye m pa wè moun nan byen non. A pa mwen cheri men fèl wèm ou pa wè. Oh! Sa wap fè la ye? Kòman alo? Non mwen pase men. Sak pase menm? A pa sa. Non men non men pase. Mwen pase m met son an. Oh! Sak pase? Gad yon kaka! Ki sak pase menn? Non m pa fè w konfyans ankò Erol. Oh! Gade, a pa Men w pa di anyen la se ou wap di ou pa fè m konfyans ou pa ki sak pase? Non m poze, m poze, m poze. Enben ok, ou renmen fanm nan? Ki fanm, ki fanm? Bon cheri, ou rele m pouki ou ka pale ansanm avè m, pa vre? Nèspa gade jan nou t ap pale byen talè a. Ou annik wè m kounye a ou gentan Non men, non men, pa rele m cheri. Gade ou kaka pa rele m cheri baz. Ah baby, kalme w cheri. Donk, sa w gen la a? Hein boo? Ann kontinye konvèzasyon cheri, nou pa ka rete la non. Fè m wè l, gade, a pa l wouj. Non, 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 ah, ah. M gon presantiman gon vwa maskilen kap pale avèm oh! Non cheri e pa maskilen baby e pa maskilen kòkòt ou pa wè moutrem li ou fèl wèm ou pa wè fèl wèm. Genlè se Ou pa wè. Genlè se ou k touye Jovenel wi frèm gad gwosè kòk nan gade pou pantalonl. Fèl wèm Erol fèl wèm. Non genlè. non, e ou touye Jovenel, e wè, yo, mwen dimanch m ap vini pou wi baz. Ban m di w, ou kraze chwa nan menm, ou fin koze a fanm nan byen koze, ban m etire videyo. Non, non, dimanch m ap vini pou wi frè m. Pou vin fè kisa pou mwen w ap vini dimanch? Non monchè, m di w, depi okòmansman, gade ou wè m pa t ka pale, m santi yon maspilan nan zòrèy mwen. M gon presantiman, misye k touye Jovenel monchè. Ki presantiman? Bon, ou fin damou kounye a w ap di w te gen presantiman. M pa renmen sa non. Bon, m di w, ou son mawozo. Ey, ey, laisse-moi te dire une chose. Ou son mawozo. Ou konn sa k fè w son mawozo, ou pa konn sa w vle. Jan w kòmanse a e pa konsa w fini. Alò kounye a w panse si w ta avè m. Cheri ou ta avè m, se pi meyè fanm ou t ap gen nan mond la wi. Erol? Epa Erol w ap pale. Avè m w ap pale. Avè m w ap pale. Mawozo avè m w ap pale. Epa avè m w ap pale, pa Erol cheri. Gade, papa chyen. Papa chyen, pa janm pèmèt ou rele m blòdè. Blòdè bay pou rele nèg w ap bwè kleren. Pa pèmèt ou cheri, blòdè. Kan jodi gason. Epi e pa tout moun ki bwè kleren non, e pa tout moun ki bwè kleren, janm wè la ou gen kòb pou bwè kleren. Si m gen kòb pou m bwè kleren, enben cheri e favè m t ap fè w wi. Cheri e favè m t ap fè w wi, m mete w je sou teren sa. Kiyès ou ye, ou gen kòb, ou gen machin? Gade figi. Ok, ou t ap fè m favè. Wè mwen menm anfas ou m t ap fè w favè, m fout ou kout pwen nan lestomak ou vide. Cheri ban m son pawòl. Ou pale san mezi. Manman w poko di w kadejak peye chè? M t ap rele anmwey pou m di m w ap fè kadejak sou mwen cheri. An an ala pèmèt. Non, m t ap fè kadejak sou ou. M t ap fè kadejak sou ou a kout pye. Gade, m kite. M t ap fè kadejak sou ou a kout pye. M t ap tèlman fout ou kout pye. M t ap tèlman fout ou kout pye. M pa gen foli pale avè w papa chyen. Se pase m ap pase mesye a rele m di m ap patisipe nan sa. M pa gen foli pale avè w cheri. Kiyès ou ye pou m te nan pale ansanm avè w? M pa konn ou pou m te nan pale ansanm avè w. Ou t ap vin ban m kalòt nan figi m. Gad kòman w chyen sou moun. Chache mèt, ou t ap ban m kalòt nan figi m. Ou t ap jwenn tou cheri. Ou t ap, ou mal atake. Ey, gen bagay la ye la. Imigrasyon nan mouda w, lapolis nan mouda w, pou masisi nan mouda m ankò wi. Pa pèmèt ou masisi se bagay pou di manman w, chyen. Pa pèmèt ou. Gade kòman w ti gason sou moun. Bon men mesye, mwen se lanmou sa. Ou di m ap pran lanmou pou fè kòb la avè m son bèt. De tout fason m ale. Ou pa t ap ka pale non. Ou pa t ap ka pale. Oh men cheri m ap tann ou wi baby. M pa t ap ka pale. Ou t ap met mizò nan dyòl mwen. Gade yon papa. Non cheri, pa rele m blòdè. Blòdè e bagay pou rele vakabon. Wè, wè, Enben, bon. Enben, bon, nou kanpe la, e show a fini la, ou fè m wont nan show a. Ou te dwe kanpe deja wi frè m. Ou te dwe kanpe deja wi frè m. Ou pa t pase sou ban lekòl. Tout sa m te di w oparavan, ou pa t pase sou ban lekòl. Moun ki pase sou ban lekòl pa reflechi jan w ap aji la. E show a fini la paske tout nèg m rele nan show a yo fè m wont, ou pa kap fè malelve nan show a frè pa m. Ou pa fè malelve non show, yon bèl timoun tankou m w ap pale avè m w ap vin fè malelve. Padon kò w. Gade yon kaka pa misye son bèl timoun tankou l. Wi son bèl timoun mwen ye se sam diw son bèl timoun mwen ye dayè fanm ou pran epa fanm ni fanm pasem ou gade pa kès wap pran ou gade pa wè ala pèmèt mesye mande tande. Mèsi cheri m tounen pou ou eta m wè w la gade figi w eta m wè w la ou tou grangou menm manje w poko manje. Menm manje w poko manje. Ebyen sa w pou grangou m poko manje pou m al met masisi de vèt nan bouda m ankò. Non cheri, si w te gen m nan vi w lè konsa w tap gentan manje. Mesye, kite m fè. Non bon pa rele m cheri, pa rele m cheri, map fout ou kout pwen nan lestomak ou, m di pa rele m cheri. Moutre l, moutre l cheri, moutre li, ou pa dousè. Se te yon plezi. Cheri, ou pa dousè, bourik alman. Se te yon plezi, mèsi paske n te patisipe. Wi, wi, li pa t yon plezi frè m, li pa t yon plezi frè m, oh! Kòman l pa t yon plezi a? E nan cho a, cho a, cho a se toujou yon plezi pou mwen frè m. E se te yon plezi. Non mouche yon masisi monchè. Kòman masisi a? Mwen m pa konnen si se yon masisi, paske m wè moun nan l abiye an fi, m pa konnen. Donk. Ah monchè! M pa konnen non frè m, men serye wi. E se te yon plezi. Ah monchè! Mèsi paske nou te patisipe nan cho a, n a wè nan lòt videyo a. Wi.